I vin chibaga gason. Anpi? Epi, misye ap achte flè pou pote pou madanm ni. Sa k genyen menm? Misye, madanm ou ba ti kabrit. E w ap ba, non, bon, non, monchè, m pa nan bagay. Sa se bagay, misye pa ji gason. Mwen menm, mwen bay madanm mwen flè chak jou. Epi sa k pi bèl la, misye toujou ap achte flè pou madanm ni. Li pa janm ba madanm ni yon goud. Non monchè, alatandan se flè m ka bay. Lè m ka bay lajan, m ap bay lajan. Alatandan se flè m ka bay. Fò m bay madanm ou flè lè w gen madanm wi. Frè m, madanm ou ba ti kabrit men nou pa ka toutan w ap al gade mezanmi, gade flè. Toutan l ap achte flè pou madanm ni, madanm ou ba ti kabrit, fè pa sa avè l. Li pral manje yo. Pa di sa. Flè a fè pati de lamou baz. Flè a fè pati de lamou. Sa pral fè kè madanm mwen bat pi fò pou mwen. Lòt ap renmen e lanmou an te flè a ki te koze avè w oubyen ou menm? Fòk m bay kòb tou men. Se pa krezi pou ji gason non. Bon m poko gen lajan men. Lè m gen lajan m ap bay lajan men. Alatandan e flè m ka bay men. Sa bay dezòd li vin achte flè pou madanm ni. Yon bèl ti flè pou madanm mwen wi. Nou wè. Misye ap bay dezòd. Lè m ka bay kòb m ap bay kòb. Alatandan se flè m ka bay m ap bay flè. Klè. Sa bay gwo dezòd wi.